Mesye, dat m bezwen kès bagay pou m bwè la menm. M ap byen distrè m la, m pa ka soti la, m pa pran lari a. Fòk se piti a pou m jwenn m pou y al. Aldji! Pale men! Ah, mesye, w ap pale, mesye, ta kite m pale. Ah, monchè. Ak gen menm, papa. Poze, poze, piti. E m pa wè w depi maten menm. Sa w konn bagay yo deja menm, tout ou soti deyò menm. Ou la fè la pran lari a, papa? Ou konnen bagay yo, m sot lari a, ou konn kòman bagay yo ye deja. Chita, pa gen w ap regle, w a chita anndan menm. E sa l ye menm, e sa l ye. Mache chanje pa dòmi san soupe. Sa k pase menm? Yo men, on bagay m ta voye achte devan mwen, m pa make la gon bagay nan mwen menm. E jere non frè. Ebyen, achte yon kès byè devan mwen, so m ap poste m la menm. Ou mèt tou près mwen la menm. Sa mwen wè la orijinal wi frè. M ap vini wè w la kounya, kounya. Pa gen danje frè. Pa gen pwoblèm. Degaje w. Ya, ya. Respè. Eh wi monchè, pwoblèm peyi sa papa, li prèske fin a moun wi. Ou frape m wi ti vakabon. Ou mèt ale, e kòb la k fè w cho, e frè m. Ou cho men, ou pa gen lajan vin manje men. Ah, sa mesye, oh, ou pa gen lajan men.